tou non, man. Shit, man. Gadon redi bagay. Salut, demwazèl. Oh, sa ki yon jis konsa bò isi a? E bò isi a w rete? Yeah. E gad pran telefòn ou nan men w non. Mwen pa fè bagay sa nan menm nan. Sa w vle di pa la? Hein? Sa w vle di pa la? Ah, m pa pale anpil avè w. Ti bagay sa m gen pou m pran m pa chèche. Hein? Ou pa renmen? Poze m la pou m gade ti bagay. Konbyen kòb w ap ban m pou li? Oh! M ba w 200 goud. Jan m ap gade w la, ou pa menm gen 200 goud. Non, m ba w 200 goud pou li, di m swa plis. Oh, Hein? Ok, ou achte, ou ban m kòb la, ban m kòb la w pran l. Talè, ban m wè. Ti valiz la bèl anpil. Tann dat sa w ap gad bagay la, ou pa fin gade l tann dat sa? Ou fanm w ap met kòb bò bouda w bagay menm. Men palan de sa cheri, ou ka ban m yon apèl, ou ka ban m yon ti mesaj telefòn nan mwen non moun. Wi, pa gen pwoblèm non. Ale. Waw, ti valiz la tèlman bèl. Waw. Ah, m tounen telefòn nan met anba mwen.